Egalman, nou te resevwa d'une source du ministère de la Justice et de la Sécurité publique ke nou gen yon lèt de transfert pou le parquet de Port-au-Prince. Men, administrativman, nou kapab di, materyèlman, nou pako touche de, efektivman, de transfè sa. Men, tou dènyèman la, m sot resevwa yon lòt apèl ankò ki mande m pou m monte Pòtoprens pou m vin prete sèman pa yon responsab du ministère de la Justice et de la Sécurité publique. Donk, mwen menm, m se yon sitwayen de la République, m se yon sèvitè, e nou la pou n sèvi, e n ap kontinye sèvi popilasyon an, a kèlke nivo ke se swa, kèlkeswa kote l ye a. Donk, pa rapò a devouman popilasyon Sid lan li menm li fè nou, e m panse si n ap monte Pòtoprens, m panse se ta ankò la menm choz. Donk, nou konnen Pòtoprens jan l ye la kounye a la, li pimante atravè avèk gang toupatou, Matisan bloke tout kote. Donk, sa ke nou gen an tèm de savoir faire, nou kapab mete l a dispozisyon de jiridiksyon de Pòtoprens pou nou konnen kisa n ka fè. Men fò m di n byen, popilasyon Sid lan deja di m p ap fè yon pa. Gen anpil moun tou nan fanmi mwen ki pa dakò ke mwen menm mwen deplase pa rapò a jan Pòtoprens ye a la. Donk, n ap reflechi toujou la pou nou konnen èske efektivman fòk nou monte Pòtoprens pou nou al prete sèman pou nou kapab bay popilasyon ki nan kapital la sèvis. Men, anvan ale, si je konnen. Bon, mwen menm, se yon korespondans ke mwen menm m pako wè l, ki di ke mwen transfere au parquet de Port-au-Prince. Donk, m pa gen pou m ale fè tak o tak avèk komisè Lafontant. E se yon majistra k ap desèvi peyi l, k ap desèvi yon jiridiksyon. Bon, mwen menm, m se yon sitwayen k ap sèvi peyi m, donk yo ka fè apèl a mwen nenpòt kote, depi yo estime ke m ka bay rezilta. Donk, nou pa gen pwoblèm avèk sa. Gen moun ki panse se vle se etenn e gouvènman ta bezwen etenn ou lè chwazi transfere ou nan kapital la, paske se pa yon kapital ki fasil. Bon, nou konnen travay ki gen nan kapital la pa menm jan avèk Okay, paske chak kote gen kontèks pa yo, yo genyen mezi ke nou pou nou pran pou nou rive e satisfè popilasyon an. E jan bagay la ye la Pòtoprens, Pòtoprens se yon, m ta di, yon jiridiksyon ki, dizon, e fragmante a yon ansanm de gang k ap bay pwoblèm, ke popilasyon an pa ka fonksyone, e kidnaping nan ap fèt tout kote, nenpòt lè. Donk, Leta ki gen obligasyon pou li garanti sekirite popilasyon an atravè kò ke li gen ki se lapolis. Donk, fòk lapolis nan jiridiksyon de Pòtoprens pran responsabilite l pa rapò a tout deriv e ensekirite k ap fake, ki anpeche popilasyon nan kapital la fonksyone e ki bloke plis pase 1 an, plis pase 18 mwa, 4 depatman anndan peyi a. Donk, Leta pa ka fè bak. Leta pa ka fè bak. Fòk Leta pran responsabilite l pou Sid la fonksyone, Sidès la fonksyone, Grandans la fonksyone. On nèg pa ka bay pwoblèm. Donk, pito moun k ap bay pwoblèm la, se li k pa la pou popilasyon an li menm li la. Donk, fòk lapolis nan kapital la pran responsabilite l pa rapò a sa k gen Pòtoprens. Donk, mwen menm, si m pral Pòtoprens, si se vre ke mwen menm m pral Pòtoprens, donk, si Matisan pa ka debloke, nèg sa yo ki se gang nan pa kapab mete zam yo atè, ke yo arete yo, apreyande yo, mete yo nan vrè plas yo. Donk, mwen menm, kote m ap pale avè w la, m ap tou retounen lakay mwen. Paske fòk Matisan debloke, fòk popilasyon an viv. Mèsi. Nou te gen yon rankont avèk dwayen an, avèk jij yo nan asanble dè jij. Jeneralman, a chak fwa gen ouvèti dè tribino, toujou gen dè asanble, kòm li pa t ko fèt. E jodi a la, nou avèk dwayen an, avèk jij tribinal premyè enstans dè Kay yo, nou te chita pou nou kapab planifye orè asiz kriminèl yo, odyans kòreksyonèl yo avèk odyans sivil yo. Pou tribinal la demare jan l konn ye dan le tan. Donk, dè dispozisyon pran ansanm ak dwayen an, avèk jij yo la pou ke disi mwa de desanm lan la pou asiz yo kòmanse e odyans koreksyonèl yo, odyans sivil yo pou yo kapab kòmanse nan tribinal la. Se te yon rankont friktyez pou ou? Wi, m panse sa paske te gen anpil konvivyalite antre lè jij, komisè yo ki te la, donk, e tout moun ki te la te wè kòman jij yo, yo t ap elabore pa rapò a jan jiridiksyon an li menm l ap mache. mache. W ap òganize rankont avèk jij yo nan moman nou konnen w gen yon lèt transfè nan men w. Bon, efektivman, donk, mwen aprann menm jan ak tout moun ke y a eu transfert à travers les réseaux sociaux, à travers la presse. Egalman, nou te resevwa d'une source du ministère de la Justice et de la Sécurité publique ke nou gen yon lettre de transfert pour le parquet de Port-au-Prince. Men, administrativman, nou kapab di, materyèlman, nou pako touche de, efektivman, de transfè sa. Men, tou dènyèman la, m sot resevwa yon lòt apèl ankò ki mande m pou m monte Pòtoprens pou m vin prete sèman pa yon responsab du ministère de la Justice et de la Sécurité publique. Donk, mwen menm, m se yon sitwayen de la République, m se yon sèvitè, e nou la pou n sèvi, e n ap kontinye sèvi popilasyon an, a kèlke nivo ke se swa, kèlkeswa kote l ye a. Donk, pa rapò a devouman nou, kouraj nou, foug nou, avèk tout konfyans popilasyon Sid lan li menm li fè nou, e m panse si n ap monte Pòtoprens, m panse se ta ankò la menm choz. Donk, nou konnen Pòtoprens jan l ye la kounye a la, li pimante atravè avèk gang toupatou, Matisan bloke tout kote. Donk, sa ke nou gen an tèm de savoir faire, nou kapab mete l a dispozisyon de jiridiksyon de Pòtoprens pou nou konnen kisa n ka fè. Men fò m di n byen, popilasyon Sid lan deja di m p ap fè yon pa. E gen anpil moun tou nan fanmi mwen ki pa dakò ke mwen menm mwen deplase pa rapò a jan Pòtoprens ye a. Donk, n ap reflechi toujou la pou nou konnen èske efektivman fòk nou monte Pòtoprens pou nou al prete sèman pou nou kapab bay popilasyon ki nan kapital la sèvis. Men, anvan ale, CG, mwen konnen. E, bon, mwen menm, se yon korespondans ke mwen menm m pako wè l, ki di ke mwen transfere au parquet de Port-au-Prince. Donk, m pa gen pou m ale fè du tac au tac avèk komisè Lafontant. E se yon majistra k ap desèvi peyi l, k ap desèvi yon jiridiksyon. Bon, mwen menm, m se yon sitwayen k ap sèvi peyi m, donk, yo ka fè apèl a mwen nenpòt kote, depi yo estime ke m ka bay rezilta. Donk, nou pa gen pwoblèm avèk sa. Gen moun ki panse CG se etenn gouvènman ta bezwen etenn ou lè l chwazi transfere ou nan kapital la, paske se pa yon kapital ki fasil. Bon, nou konnen travay ki gen nan kapital la pa menm jan avèk Okay, paske chak kote gen kontèks pa yo, yo genyen mezi ke nou pou nou pran pou nou rive e satisfè popilasyon an. E jan bagay la ye la, Pòtoprens, Pòtoprens se yon, m ta di, yon jiridiksyon ki, dizon, e fragmante a yon ansanm de gang k ap bay pwoblèm, ke popilasyon an pa ka fonksyone, e kidnaping nan ap fèt tout kote, nenpòt lè. Donk, Leta ki gen obligasyon pou li garanti sekirite popilasyon an atravè kò ke li gen ki se lapolis. Donk, fòk lapolis nan jiridiksyon de Pòtoprens pran responsabilite l pa rapò a tout deriv e ensekirite k ap vake, ki anpeche popilasyon nan kapital la fonksyone e ki bloke plis pase 1 an, plis pase 18 mwa, 4 depatman anndan peyi a. Donk, Leta pa ka fè bak. Leta pa ka fè bak. Fòk Leta pran responsabilite l pou Sid la fonksyone, Sidès la fonksyone, Grandans la fonksyone. On nèg pa ka bay pwoblèm. Donk, pito moun k ap bay pwoblèm la, se li k pa la pou popilasyon an li menm li la. Donk, fòk lapolis nan kapital la pran responsabilite l pa rapò a sa k gen Pòtoprens. Donk, mwen menm, si m pral Pòtoprens, si se vre ke mwen menm m pral Pòtoprens, donk, si Matisan pa ka debloke, nèg sa yo ki se gang nan pa kapab mete zam yo atè, ke yo arete yo, apreyande yo, mete yo nan vrè plas yo. Donk, mwen menm, kote m ap pale avè w la, m ap tou retounen lakay mwen. Paske fòk Matisan debloke, fòk popilasyon an viv. Mèsi.